Maryaj an Ayiti. Bon, mwen pral moutre nou 2 ti granmoun k ap marye. Men ti granmoun yo bay plezi. Wè 2 ti granmoun sa a n ap gade la a, ti granmoun sa yo, yo retwouve lanmou. Sa di ti granmoun yo damou. Ok, maryaj an Ayiti se bagay tèt chaje nèt, se bagay ti komik, se la komedi total kapital. So, ok, ann gade ti granmoun nan. So, ti granmoun nan, e de moun yo kanpe, de granmoun yo, e yo di wi, yo dakò, ebyen kounye a la rete pou yo kapab anbrase. So, wo, ti granmoun nan ap jwe jwèt li la byen. So, gad yon ti granmoun chèlbè. Ti granmoun nan gon jan li rele fanm nan. So, ti granmoun nan gon jan li bo manzè. Antouka, moun yo vrèman damou. So, ti granmoun yo ap enjoy moman an la. Humm moun yo bo, antouka se konsa bagay yo ye an Ayiti li ye tonton. Ciao.